Te kwè m di w piga w fè tout tan sa deyò. Epi tou w ap sòti avèk yon jèn gason m pa menm konn anyen de li. Kot manman l, kot papa l? Yo andeyò? Menm yon matant, li pa ka prezante w epi w ap sòti avè l nan yon peyi konsa? Wè, pwochèn fwa m ap pran gwo desizyon kont ou mèt. A freo, sa p ap pwodui ankò. Sa p ap rive ankò? Ebyen oke. Oh, Mackendy. Sa k pase? Sa k gen mesye? Donix, anfòm? Poze nou non mesye, poze nou. Sa k gen mesye? Anfòm, Poze mesye. M pa konprann vizaj la menm non bèstò. Te sanble pa dòmi. Fatig menn. Pinga e menm bagay ki a non. Fò ta di w te konnen Mak menn. Fò ta di w te konnen menn. Sa k pase w avèk sa w la menm? Sa w konnen? Yeah. Kira menn, Kira gon jenòm l ap soti menn. Men m pa konn misye ni an pent ni an penti menn. Ou chonje lè m te di w sa, ou te di pou m al mennen ankèt sou katye l la? Egzakteman. M fè sa. Moun yo di yo pa konn anyen de misye menm. Se kòmsi pou m pa, Bondye pa dakò pou yo trete moun konsa non. Men mwen, pou mwen, misye se yon ti kokorat misye ye menn. Misye se yon ti kokorat misye ye menn. Piga se jalou w ap fè non menn. E pa jalou non frè, e pa jalou. Èske w pa konn peyi a pa bon menn? Non, peyi a pa bon. Eskize, mesye sa n ap bwè la? Nou pa ka chita la menn, sa n ap bwè? Monchè, nenpòt sa w mèt. M konnen ou te renmen ti bwa kochon menn. Ah, ou konnen nèg bèl kondisyon. Se mal bagay. Yo man, piga se jalou Bèstòp ap fè non menn. Kisa l te ankò? Jan w wè vizaj Bèstòp ye a la, sa pa lòt ke jalou. Sa tèlman rèd mesye. Sa fò anpil. Ok, mesye. Ou ban m pi fò. Jan m di nou an mesye, bagay sa bwouye tèt mwen menn. Bwouye, bwouye, bwouye tèt mwen menn. Ban m di w, ou se zanmi m, gen konsèy m ka pot pou ou. Wè pandan mwen ak Donix ap moute la, nou kwaze avèk li. Monchè, jan vizaj li ye a l pa fè nou byen ditou. Bon, si se yon jan w te pale ki fè l mal, m konseye w mèt al pale avè l, prezante eskiz ou. Chak jou m ap pale ak li a, wi, m ka konprann sa, ou deja pi gran, ok, ou se gran frè m. Ban m di w, èske si tankou m te lage kò m nan bagay dezòd bonè, èske m t ap ka rive nan nivo m ye a la? Gade kounya e mwen k peye inivèsite tout bagay. Banm di w Bèstò. Si li menm èske m ka kite l pou vagabon al viv l pou l pa ka itil tèt li Bèstò banm di w. Ou wè gen yon jan w ka pale avè l, manzè ka chanje konplètman menn. Se ou menm ki pou aranje w menn. Konprann sa w di a wi Donix. Sa nou di a fò anpil wi mesye. Mwen menm pandan m ap di w sa, m pa kont Bèstò tou non. Ou wè peyi a la? Chak jou ou gon bagay diferan wap tande nan zòrèy. Kidnapin ap fè raj, chak jou ou tande yo kidnape yon moun, a vle di Bèstòp se gran frè manzè. Li la pou tout konsèy pou li. Paske si, talè, paske si yon bagay rive manzè, se vre Bèstòp pap mouri dèyèl, Men lap fè efè sou Bèstòp paske e avèk Bèstòp li ye lakay la se nan men Bèstòp yo kite l. A vle di kenpòt sak rive l Bèstòp li menm li gon bagay lap pote kanmenm menm lè se pa li menm bagay la rive paske se sèl li ye. E pa pou di e mal m te ka pale avè nou men m pa ka jere emosyon men paske peyi a pa bon vre non mesye. Konprann sa. Ok. Depi w moute sou entènèt la si w se de vye bagay wap wè menn. Èske l mete w klè Bèstòp? Kòman li pral mete m klè a la? Non monchè Donix, li pral mete m klè. Bon, bon, m pap janm ka aksepte relasyon sa menm. Non m panse ke si l mete w klè. Mete m klè a kiyès? S on ti kokorat misye ye. Èske w konn misye deja? Ban m di w, ban m di w yon bagay. Yon moun k ap viv, kot manman l? Mande l kot manman l. M santi sa wi. Mande, mande ki a, mande ki a, e pa sou aparans Donix monchè. E pa sa, e pa sa w panse a vrèman menm. Mande ki a pou l mande misye kot manman l. Ki a pa janm gon esplikasyon pou l ban mwen. Kòman w konprann sa? Èske w panse m ka, pou redi manman m redi avè nou, ou panse m pral dakò pou misye ap drive, ap drive sè m nan konsa menm? Ebyen, fò w wè avèk misye menm. Misye pa ka fè fas kare avè m non frè. Sa k fè sa? Jalou w jalou konsa? Gon ti jalouzi. Wè wè li mesye, wè li mesye, wè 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 m serye mesye n ap n ap fè blag, e pa m di blag. E jan w pale a. A vle di, si sè w. Wè, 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 wè si manzè. Si sè w gentan avèk yon moun, ok, sè w avèk moun nan, li gentan chwazi moun nan pou vi l. Sèlman w ap chèche yon chita pale avèk moun nan, yon seri de bagay pou chèche konnen. Wè si misye pa deside kite bouda manzè anpè, m ap moute yon dosye sou misye, m ap fè arete misye menm. W ap sezi wè sa. Sa m pa, m pa konn sa. E m avèti misye. M pa, vizaj mwen pa rann kontre a misye non. M wè misye de lwen, misye wè m de lwen tou. Men misye konnen, misye konnen, konnen. Men nou pa pale. Ki nivo, ki nivo misye m pral ret kanpe pale avè l la menm? Èske m konn nèg la? Bèstòp, w ap pran kou kanmenm wi. W ap pran kou. Monchè konsèy m ka ba ou, jan m wè vizaj Kiya ye a, Misye wè li, wè li, wè, wè relasyon sa a enposib. M konseye w al pale avè l. Sa enposib, enposib, enposib. Tande, ban m di w, ban m di w. Manman m pa la, se mwen ki responsab tout bagay pou Kiya menm. Si m pa t prepare tèt mwen, èske m t ap ka fè l? Li menm tou fò misye ba l chans pou l prepare avni l tou. Nou pa wè kote m ye a, nou senpman di e jalouzi m ap fè. Non mesye fò n fò n fò n fò n mete nou nan sitiyasyon. Ok Bèstòp, ou pa tande sa menm. Se ou pa janm vin a yon fanm nan kay la menm. An, pou m mennen fanm nan kay la la? Wè. Ebyen ou pran m pou vagabon. An, m gen ti sè m nan la, m pral mennen fanm nan kay la la. Oh, sa yon bagay li ye menm. Non monchè, sa pa ka fèt menm. An, m pral mennen fanm sou li nan kay la la. Men sa n ap gen. Mesye, poukisa w pran m la? Non. Mak, gade misye nan kòlè. A monchè Moïse, ou konnen e konsa depi lontan tèt mwen cho. Ou pa wè m deja ap di bagay sa monchè. Ou pa wè tonton m yo? Misye Èske ou pa wè tonton m yo? Misye mande yon lòt tèt wi. Se bagay n ap di a la pa bagay. Monchè, Desktop, pou m konkli, konsèy m ka ba ou, jan m wè vizaj sè w la ye a, M konseye w al pale avè l. M konprann. E ramne l. M konprann. Moutre sa w sot di l la se nan se nan byen nou ye. M wè sa w di a. Paske li pa yon timoun vrèman. M wè sa w di a. Fò m pale avè l yon fason. Men m ap men e misye m pa vle w renmen. Wi, m ka konprann sa. E pa si m pap fè mal. Si m tap fè mal papa m tap gentan retire misye menm. Misye son tèt chaje li ye. E pa pou di jwèt prese. Ban m yon lòt refleksyon. Chèche yon fason pou aranje sa. Al pale avèk sè w la. Paske jan vizaj li a l pa bon. Ok? Mak, m ap fè sa menm. Ok zanmi m. E, ban m di w, ban m di w Mak. Kot fanm, kot fanm ou te avè l anba a? Ah ou gentan vle Kòman nèg sa yo ye konsa mesye? Hein? Fanm ou toujou ou te konn fè m al pran nan machin mwen pou t ba ou a. Ou wè, ou wè, ou wè m kòmanse chòf. Ou gentan bliye ki fanm? Vès m pral di w bagay. Lè misye pral dèyè fanm yo, ou wè vès sa yo ak sou misye a, vès sa yo ak sou misye. Nèg sa toujou, sa e tèt vès blofè. Met vès mwen, vès sa ak sou misye. Wè, m pa mete vès avèk lòt alò. M fè tèt vès mwen. Epi 1000 dola twal, 1000 dola koud. Enben ok bèsò. Yon lòt fwa, m ap wè. Mesye, èske pa gen cho non? Konsèy m ba ou a, al ramne sè a. Non, m ap, m ap, pa gen pwoblèm. Paske jan vizaj li a pa. Pa gen pwoblèm. M ap finalize pwojè sa la epi pou nou ka soti la. Ok. Sister? Wi freo. Sa k gen la? Fò. Eskize m pou toutalè a. Paske ou konnen se ti sè m ou ye. Si w wè m trete w fason sa a, m pa t gen dwa pou m te pale avè w rèd konsa. Men ou konnen m vle pwoteje w. Depi lè manman nou pa la, ou konnen se mwen menm ki anchaje pou m, si yon, se youn k ap veye sou lòt. Ou sa m di w, se youn k ap veye sou lòt, sa vle di, menm jan m ka veye sou ou a, ou ka veye sou mwen. Men deja m pi gran, si se mwen ki pi gran e mwen ki pou pran responsablite m. Deja ou konnen depi lè manman nou pa la, se mwen menm li te konfye la mezon. M reyisi viv vrèman. M reyisi viv a lèd de domèn mwen, men ou menm tou, etid ou an kou. Gen de bagay ou pa ka, fò w evite yo tou, fò w fè pridan paske peyi a pa bon. E jèn gason sa m wè ap soti a, èske w ka ban m yon ti detay de li? Mwen menm mwen deplase men mwen kite travay mwen, m al mennen ankèt nan zòn li an, yo di m yo pa konn anyen de li menm. Kòman w fè ap soti avèk yon moun m pa konn anyen de li pyès moun, menm ou menm, kot manman l? konnen gen kèk bagay m pa kwè w ap konnen de li. Pa oblije ap plede pale konsa. Men peyi a pa bon, ou konn sa? Mwen m fè l konfyans mwen menm. Ou fè l konfyans? Wi, m fè l konfyans. De tout fason sis, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou freo. Ou renmen m? Si w renmen m fò w evite, evite fè m, fè m, piga w panse jalou m ap fè non. E menm si m ta fè jalouzi pou ou, m gen dwa paske se ti sè m ou ye. Ou konn sa? M konn sa. De tout fason, m pral soti la, m ap rantre touswit. Ou konnen depi m pa al travay, e lakay mwen m rete. Ou menm tou, lè ou pa lekòl, ou pa gen kote pou ale, fò w pase ti tan w lakay ou, paske peyi a pa bon. Ou pa fache avè m ankò? Sa ou te fache avè m freo? E pa fache m fache avè w non sis. Sof ke m vle pwoteje w menn. Ok? Fè ti souri mwen. Ou panse m pral gen yon bèl sè konsa pou m kite blòdè moute sou li kenenpòt jan? Dakò freo, n ap wè talè. Depi dat sa ou fè m ap tann ou la, ki bò w ye la? M ap vini, m prèske fin prepare. Ok, m ap tann ou, fè vit. Ak kiyès ou t ap pale la? Avèk mennaj mwen an freo. A mennaj ou a? Sa vle di lè sa, lè sa ou pral soti? M ap gentan rantre. Epi m vin la m pa wè w. M ap gentan vini. Ebyen ok. Dakò. Sister! Sis! Sister! Sis! Oh! Sister! Sister! Oh! Kèt! Sa byen pase la menm. Sou chalè menm. Ey! Lè sa pou Kia pa vini. M te di lè m antre la piga m, piga m pa wè m. Ou wè sa l fè? Bagay sa dekonsantre m la. Pou m fè tout tan sa deyò men epi. Kyèt. Kia pa konn fè tout tan sa deyò non, li dezòd vre men. Sa banm pwoblèm la wi men. Ann eseye. Lè manzè vin la map pale di a manzè men. Sa mwen a fucking rezo sa yo wi gade yon grimas gade. Sa w di m? Nou pral transfere w nan yon mesaje WhatsApp. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl. Sa m bay sa banm pwoblèm la wi. Non, non mesye, kisa m te di nou? M pa t di nou depi m mete men m nan yon dosye li pa ka, li pa ka pa bon? Sèlman mesye, se kòb la m ap tann. Se kòb la m ap tann. Depi kòb la tonbe mesye, se mwen menm pou nou rele ki pou vin separe kòb la. Yo, Taylor, ou pa sispèk misye nan kèk vye dil? Bon, monchè, m santi sa wi. Men, nou pa ka sot sou misye konsa. N ap swiv misye toujou pou nou wè. Ah, mwen m pa pot kont misye ankò non mwen. M tou lage menm. Bon, men si w lage mwen, sa pa fè m ap rete. Mesye. Yo, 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 Best, sa k pase la menm? Koze men. Monchè, ou fè kè m sote la, papa. Chita non. Ou pa konnen men. Zanmi m, zanmi m. Oh, Mak. Sa k ap fèt la? Misye. Kèk koze. Bèl maten an, wi. Kounya la misye, m ta pral soti a men. M te kite Kia, m tande sa yo di li ta pral soti tou. Kounya m soti anvan l, m panse lè m vin la m ap jwenn li, m pa jwenn li non. E l pa konn soti fè tout tan sa deyò. Ki pwoblèm ou gen la menm? Kia pa konn fè tout tan sa deyò non menm. Ah monchè, sa e pa jalouzi w ap rete, ou pa konn a kiyès li soti. Non, nou rele sa jalouzi este. Li pa t di w l t ap soti. Si l te di w l ap soti. Si l te di w l ap soti, sa konn ke pou sa w fè m fè tout vire tounen sa yo. Mesye, sa n ap di a pa gen non. Peyi a pa bon non mesye. M konnen l pa bon men ou konn a kiyès li soti. Epi l te di w li t ap soti. Ah monchè. Si m pa konn sa pou m fè la non men. Si se yon pwoblèm ti dam nan genyen. M rele l pa jwenn li non mesye. Ou rele l ou pa jwenn li? Waw! Sa yon lòt bagay. Se Son lòt bagay sa ye. Rele l ba l. E telefòn Kia pa janm fèmen mesye. Telefòn li pa janm fèmen, sa ka rive m sone san repons. Men li pa janm rele m pou Peyi a pa bon tou. Se sa k bay misye pwoblèm nan. Peyi a pa bon. Sa son lòt kalite. Kèt, kèt, kèt. Gade, telefòn mwen ap sone. Pran apèl. Mwen misye gen, misye gen. M pa konn nimewo sa non mesye. Enben pran li ou gen moun deyò. Pran apèl la menm. Ou pa konn ki nouvèl y ap ba ou. Ale, pran apèl la. M pa renmen pran nimewo m pa konn. Pran apèl la menm. Pran apèl la. Wi, alo? Se kiyès ou ye menm ou menm? Si m renmen Kia anpil. Di sa w ap di a menm, di sa w gen pou di a epi w fini. Ou pa, ou pa.